Ayiti an Aksyon, DigiArts ak New Shoot ap prezante nou Lari a bouke dòmi. La a, nou plas Senpyè. Bonjou, bonswa tout moun, kòm ou kapab wè l, se Johnny Batista. Jodi a nou pote yon nouvo konsèp pou ou ansanm ak Mackenson Brutus ki rele Lari a bouke dòmi. Lari a bouke dòmi se yon konsèp nou devlope paske nou wè depi byen lontan peyi Dayiti tout moun ap dòmi. Depi l fè 4 è tout moun antre lakay yo, antrepriz fèmen, elèv, machann tout antre lakay yo. Nouvo konsèp sa, ou pral gade l e tout swit nou pral rakonte w ki moun ki ede nou pote bèl aktivite sa pou ou. An nou swiv, n ap tounen tout swit. Avèk regrè m ap di n bonswa. Okap mwen ta prale, mezanmi m kontrarye, m enplike nan yon aksidan. Moman sa te manke m paske sa fè tèlman lontan nou pa jwe sou jan e avèk jan de piblik sa yo, nou pa pran chalè kò piblik nou. Donk sa te fè nou tèlman plezi e ke nou te wè reyaksyon piblik la e ke ki te fè mwen menm mwen tèlman satisfè de travay ke ekip sa ap fè a. Donk m vrèman pa gen mo e se te yon plezi pou m pataje jwa m, kontantman m e ar mwen avèk piblik sa. Donk vwala. M pa jwenn vrèman mo a men m te twò kontan, vwala. Konsèp la mache, li mache nan venn on pakèt moun paske pa gen jan de pwogram sa yo nan Petyonvil, sitou nan Pòtoprens lan sitou. Paske deja nou konn kijan ensekirite a ap vale teren, men gen de moun ki pa gen mwayen an pou l ale nan yon bal, pou l ale, pou l peye 10 dola, 30 dola ameriken pou l al swiv whatever djaz sa. Men nou la, nou reyini, nou se yon pakèt jèn, nou met tèt ansanm avèk Mackenson Brutus, nou vin sou plas Senpyè, nou di nou akeyi tout sòt de moun. Mwen kontan paske jwenn de jèn ki gen talan, ki pou fè kilti ayisyèn nan evolye al pi lwen pa fasil. Sa n ap fè a la, se pa pou nou li ye, se pou retire strès, se pou ede jèn yo ki strese, ki fristre nan may yo pou vin chante, pou vin defoule yo. So, mwen menm se kibòd m jwe, m mete kibòd mwen a dispozisyon yo pou m chase strès. Vi avèk jan peyi a ye a, timoun yo pa janm ka viv moman sa yo. Donk, nou te jije bon pou nou wè si n te ka fè yon aktivite konsa. Donk, nou wè tout moun enjoy, se te yon plezi. Ala kontan m kontan, Bondye renmen m, li ban m kouraj pou m sipòte o. Mwen tèlman kontan paske pwojè a rele Lari a bouke dòmi, men m wè moun yo t ap dòmi e yo pa t pran tan pou yo reveye. Kòman piblik la, elèv lekòl, moun k ap sot travay, tout moun d'une harmonie parfaite rejwenn nou nan mizik nou t ap chante, ke se mizik ansyèn ou mizik nouvèl jenerasyon, tout moun t ap chante avèk nou. Kidonk, mwen fini pa reyalize ke moun yo pa gen pwoblèm avèk de la bonne musique. Donk se konsomasyon pou yo jwenn plis. Donk m ap mande chak grenn enstitisyon, chak moun ki gade ki ta renmen sipòte evenman sa, rejwenn ekip la, ann leve lari a, ann leve lari a paske nou gen anpil tan n ap dòmi e l lè pou Ayiti leve. Monchè, jan m wè espektak la fèt la, m ta renmen l fèt konsa nèt ale, paske si l te fèt konsa nèt ale, nou t ap twò alèz Ayiti, nou menm Ayisyen, sitou nou menm ki nan soufrans yo la, bay, paske m wè nou byen amize nou. Ala kontan m kontan, Bondye renmen m, li ban m kouraj pou m sipòte o. Ala kontan m kontan. Nou pran plezi nou, m panse Ayiti tèlman, moun yo tèlman strese nan moman sa menm, se yon bagay moun yo t ap chèche, yo t ap tann. Dayè si w t ap wè sa nan piblik la, w t ap wè jan moun yo t ap enjoy yo. Si yo ta ba yo l chak vandredi, bon, m panse yo t ap kontan. Bèl aktivite sa w sot gade a, li te prezante pa Mackenson Brutus, konsèp la ankò se Lari a bouke dòmi. Nou te gen yon pakèt moun ki te ban nou lanmou e nou twouve ke li enpòtan pou nou bay moun sa yo lanmou. Nou te gen Queen Bella, n ap di mèsi, Mairie de Pétion-Ville, Senatè Youri Latortue, Haïti en Action, tout ekip Haïti en Action an, mèsi, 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 nou pa gen mo pou nou di w mèsi. Ayiti demen, nou p ap bay vag, Youri Meuse, mèsi paske nou konprann konsèp la, mèsi paske nou vle peyi Dayiti chanje, mèsi paske nou mete men ansanm pou pote bèl aktivite sa yo bay piblik Petyonvil la. Nou espere ke yon pwochèn fwa n ap nan yon lòt vil. Mèsi, mèsi chak grenn moun ki t ap gade. Tankou mwen di n, a la prochaine. Mèsi tout moun. Yo, yo, yo. Mèsi. Merci tout le monde.